Bonswa, kouman nou ye? Bonjou. Kèlkeswa kote w ye w ap tande m, se yon plezi, m kontan rantre lakay ou jodi a. Anfèt, pwen k ap domine aktyalite a, se pral sitou nan sa ki gen pou wè avèk peryòd karantèn nan, kisa k ou regle anndan lakay ou. Nou pral gen chans pataje eksperyans pa nou avè w pou nou montre w kisa nou menm nou tire davantaj de peryòd kowonaviris lan. Se pwen sa yo k pral pale, n ap vini. Yes bon, anfèt nou ka konnen n ap viv nan yon mond depi desanm e ki jou ki te fen nan desanm 2019 lan, nou ka remake yon kowonaviris, yon gran pandemi ki vin tounen yon gwo kochma pou lemond, sa vin fè anpil moun chita lakay yo pa ka repran travay yo. Men kounya, moun ki pa ka repran travay yo, kisa ke yo fè? Yes bon, pou peryòd kowonaviris lan, gen moun ki pwofite le tan, ki enstwi tèt yo lekòl, swadizan moun ki fè pati inivèsite an liy yo, ou dimwens moun ki eksplwate YouTube anpil avèk anpil lòt rezo sosyal, swadizan Google search ou kèlkonk. Donk anpil fwa, e sitou nou te gen chans, nou te kontre avèk anpil nan moun sa yo, ki te pale nou ki de eksperyans ke yo te fè diran peryòd karantèn nan e kisa ke yo menm yo te aprann davantaj. Pou m ta pataje eksperyans pa m avè w pandan peryòd karantèn nan, gen de bagay ke m te bezwen pou ke m te kapab fè siksè. Men byen petèt pandan m t ann Ayiti m pa t jwenn posibilite pou m ta kapab fè siksè ke m t ap chèche a. Byen petèt, m pa konn kòman ou menm ou pral defini yon siksè, men yon siksè, nou kapab di, se lè ke ou te fikse yon bi pou reyalize yon bagay, epi sa rive fèt jan ke ou te swete l la. De se fèt, m kapab di m te pote yon siksè, pase de Ayiti, e nou kapab di peyi te lòk sou mwen, m pa t gentan vwayaje. Men difè ke m pa t gentan vwayaje, e m te enskri lekòl, kòb mwen te pase, tout bagay te pase nan dlo, sa te vin fè m pa t kapab fè anyen. Men, difè ke m te rive vwayaje, m kote m ye a, e bon, sa te pèmèt mwen benefisye de de sa m t ap chèche ki se kouran avèk entènèt, oke. Men, pou benefisye de de bagay sa yo ki trè enpòtan nan pati itilize rezo sosyo a, keseswa YouTube kòm yon vrè sous ki kapab ede w avanse nan sa ke w ta vle aprann nan, sitou nan sa ki gen pou wè avèk opsyon enfòmatize yo, alò, ou bezwen YouTube, non, anfèt, ou bezwen entènèt, oke, ou bezwen kouran, epi ou bezwen yon computer. M pa. Yes, bon, difè ke m benefisye de 3 bagay sa yo m te pale avèk nou an, ki se kouran, ok, ki se òdinatè e ki se entènèt, sa pèmèt sa m te vle aprann ann Ayiti men m pa t gentan aprann li an, ki se montaj videyo e videyografi, te vin pèmèt mwen efektye bagay sa pa lefè ke m gen kouran, m te itilize entènèt avèk òdinatè m pou m te kapab fè ansanm de rechèch. Konsèy m ap ba ou, pwofite peryòd kowonaviris ou di mwens pandemi sila pandan w chita anndan kay ou pou kapab fè anpil bagay. Sa ke w te vle konnen an, depi keseswa w te vle vin yon graphic designer, keseswa ou te vle vin fè sa yo rele video editing ki se montaj e videyografi an, ok. Depi w ta vle bagay sa yo oubyen w ta vle nenpòt lòt bagay, menm jan avèk mwen ki ap etidye an liy, pwofite okazyon pou ke w kapab fè sa. Paske tan sa m jwenn nan m pa t janm benefisye l yon fwa nan lavi m ki se chita anndan kay la. Piske l te pote siksè pou mwen, m envite w fè sa tou, w ap pote anpil siksè. Mèsi pa lefè ke w te chwazi nou pou nou te kapab pataje temwanyaj nou avèk ou. Mèsi paske w te chwazi kanal sa. Pa bliye tout moun ki potko abòne avèk kanal nou an, fè sa. Se trè enpòtan, se youn nan mwayen pou kapab montre nou ke ou sousye de travay n ap fè a e nou gen anpil lòt bagay n ap pote pou ou. Tchaw, a la pwochèn.